Fiyòl, sa k pase menm? Ou pa janm bay yon bri non, w ap byen pase pou fèt la la, ou pa janm bay yon bri. Bonjou, bonswa parenn. Depan de lè ou jwenn mesaj la. Mwen pap mande w kòman ou ye, paske mwen konnen kòman bagay yo ye deja. Men bò kote pa m, bagay yo pa fin nòmal. Paske anfen, anfen parenn, bagay yo vrèman konplike. Pèmèt mwen itilize ton Marc Guerson Philistin an pou m eksplike w kèk bagay parenn. Parenn, nou nan peyi vwazen an, nou ap pase yon tray. Dèfwa mwen mande, èske se paske m pa ayisyen ki fè m pa janm tande okenn moun nan peyi m pale de mwen ki ap viv kay vwazen an? Mwen konnen ou gen bon kè parenn, petèt si vwa w t ap rive, m konnen ke w t ap kapab di yon pawòl, yon bagay pou nou. Parenn, bagay yo konplike. Nan peyi sila, menm si w pa annafè, men nou toujou sou kouri parenn. Paske nenpòt ti erè, y ap voye w ale. Nou tankou moun ki pa eklere, paske nenpòt bri moto ou tande, ou tou sou kouri. Sa k pi rèd la parenn, menm polis nou wè nan peyi moun yo, nou tonbe nan kouri. Parenn, bagay yo pa fasil pou nou. Mwen sonje w anpil, mwen sonje marenn mwen, mwen sonje timoun yo. Parenn, si w wè m pa fè jès ansanm avè w, pa panse fiyèl ou se chich li chich. Men se jan bagay reprezante a parenn. Nan peyi sila parenn, se jou travay pou w al mete pou fonksyone. Ou imajine w gendwa pa gen menm kòb machin pou w al travay parenn epi pou yo wè w voye w tounen. Parenn, bagay yo pa bèl pou mwen ditou. Anfen, anfen, anfen parenn, bagay yo pa bèl. Dèfwa mwen santi m vle dekouraje, men lè m ap panse a lakay ki pi mal, jan moun yo konn di an, mwen bouche nen m pou m bwè dlo repiyans lan. Dlo pa sispann koule nan zye m chak fwa m wè Ayisyen parèy mwen ap sot sou do kay, vole lage kò yo anba pou imigrasyon pa pran yo, jis pou yo voye yo lakay. Anfen, se yon tray. Si papa nasyon an te la, mwen m imajine ki pawòl ke l t ap di. Petèt li te ka di ke l pa t travay pou sa. Men, elas! Elas, lakay pi mal. Parenn, m pa gen mo ankò. Dèfwa m mande, èske tout Ayisyen pa pral nan paradi, piske yo gentan konn gou lanfè deja? Mwen kay vwazen an, m ap respire, men mwen p ap viv parenn, paske mwen pa abitye viv nan kache. Mwen pa vle mesaj la twò long, m ap konkli parenn. Men avan m ale, kòm mwen konnen telefòn ou konn nan men lòt moun, si yo ta tande mesaj la, petèt y a pataje l, jis li va rive nan zòrèy otorite yo. Petèt yo ta pran konsyans e yo ta va di yon mo pou nou ki ap viv deyò peyi a, sitou pou sila yo ki ap viv nan peyi vwazen an. Mwen ale parenn. Wa salye timoun yo pou mwen. Di yo ke mwen renmen yo anpil. Mwen wè tande yon moto ki ap vini la, fò m prepare m si se moto polis pou ke m kapab kouri. Piske w konnen se yon vi konsa n ap mennen kay vwazen an parenn. Antouka, mwen espere n ap kontinye pale, menm lè se lè m ta kache anba kabann.